direksyon jeneral lapolis la, l al fè yon cho medyatik, men ki mal pase pou li. Sou dosye sa k pase Kenskòf la. Misye rive, bon, jounalis yo nou menm tou, fòk nou gen figi tou wi. Yo pa ka konvoke nou pou yon bagay. Nèg la fè 3 minit pale, li pa menm pran kesyon. L al fè yon cho medyatik, epi l fè nou fè 6 èdtan chita ap ret tann li. Fò nou gen figi tou, yon seri de lan nou. Kounye a, malerezman pou Alix Didier Fils-Aimé, paske sa k rive politisyen ayisyen an, l ap fè yon makak kanmenm. Malerezman pou misye, se nan Eramo misye vin blaze. Men atansyon, m p ap defann Ramo non, mwen menm. Men misye se Ramo l vin blaze. Malerezman pou li, misye bliye si se li menm ki chèf CSPN. Misye sou tèt Ramo e tout nèg ki nan CSPN nan nèt, ni minis jistis, ni Andresol ki se sekretè deta piblik, ni minis enteryè a, ni minis jistis, ni premye minis lan, yo tout sou tèt direktè jeneral la. Nan CSPN nan, moun ki pi ba lan echèl la, se enspektè jeneral la. Apre, se direktè jeneral la. Sa vle di donk CSPN nan se yon bagay politik li ye. Kounye a, lè w kanpe w di ke CSPN te okouran pral genyen atak sou Kenskòf, lapolis te okouran, e lajistis te okouran, epi bagay la fèt kanmenm, e gon pakèt moun ki mouri. M pral pale avèk yon moun Kenskòf la nan dezyèm pati emisyon an. Gon pakèt moun ki mouri. Premye minis, m pral poze w kèlke kesyon. Premyèman, nan sèvis entèlijans, konbyen kòb lapolis la genyen? Lapolis la gen 2 milyon goud pa mwa nan men l pou entèlijans. Ou menm ou gen 22 milyon goud nan men w. Ministè Enteryè m kwè gen 15 milyon goud. M pa vle di betiz, men m kwè ke l pa rive pi wo ke sa. Ministè jistis gen 6 milyon goud. Sa vle di lè m mete ou menm, ministè jistis, ministè enteryè, ki anba ou, nou 3 sa a ansanm, nou prèske gen 50 milyon goud nan men nou. Pandan ke lapolis la gen 2 milyon goud. Kisa w fè ak kòb sèvis entèlijans lan? Kòb sèvis entèlijans lan, ou gagote l. Ou fè gagòt avè l. E pa ou menm sèlman non, tout sa k pase kòm premye minis, se menm bagay la nou fè. Sof Rony Smat. Defen Rony Smat, kounye a misye l mouri. Tout sa k pase kòm premye minis fè menm bagay avè w, kòb sèvis entèlijans lan, se kòb pou nou bay jounalis manje, se kòb pou nou bay ti zanmi nou manje, se kòb nou menm tou nou manje. E ou pa fè esepsyon a la règ, ou ladann tou, e m pral di sa w fè. Premyèman, ou gon piblisite pwopagann k ap pase nan plizyè medya. Bilan w sou on mwa. Bon, ki moun ki ka gen yon bilan sou on mwa? Bon, lè yon moun moute prezidan, yon moun moute kèk bagay, yo tou ba moun nan 90 jou. Bon, ou menm ou gon pwopagann w ap fè nan medya avèk bilan w sou on mwa. W ap achte jounalis. W ap achte medya. Pou yo pa pale de ou, piske jodi a nou konnen mwen menm se yon patwon m ye tou, m konn sa sa piblisite vle di. Sa vle di donk, menm si w te ban m piblisite w la, m t ap pran l. Men jan m ap pale la, m t ap pale menm jan, ou t ap annik koupe l. Ou pa gen anyen w t ap ka fè anplis. Sa vle di donk, ou se yon pwopagandis politisyen ayisyen. E sa w ye. Ou pa lòt bagay. Si w pa t yon blofè, pa gen okenn kote pou w ap vin fè bilan on mwa la. Ki bilan w genyen sou on mwa? 2, Kote nou pran abitid lajan leta fò n ba nèg manje l? Kisa Pascal Adrien regle pou ou ki fè w pran 2 milyon 500 mil goud ou lonje ba li? Lajan primati. E sa fè m di Pascal Adrien, mwen m klè, ou mèt voye manda ban mwen, ou mèt voye somasyon. Ka konsa kote w rele m nan m prale. Ni premye minis lan tou. Esplike m lan kisa ou ba Pascal Adrien 2 milyon 500 mil goud. Nan primati. E ki kòb kòb sa ye? Kòb ou? Kòb pèsonèl ou? Èske se kòb pèsonèl ou ou ba Pascal Adrien 2 500 000 goud la? Bagay sa, li fèt an desanm nan, a di donk ou poko menm gen yon mwa depi w moute. Li pral eklate, li pral fè zen, se paske Jochmy avèk Pascal pa zanmi ankò poutèt kòb sa. Se lè Jochmy vin okouran ke Primati ba Pascal Adrien 2 500 000 goud, li pa jwenn yon goud ladann, 2 nèg sa yo pa zanmi ankò. Sa vle di donk ou se yon magouyè, yon politisyen ayisyen menm jan avèk tout lòt yo, ki pa pou Ayiti chanje, ki pa pou peyi sa fè yon mèd, nou la pou nou manje lajan leta. Ou pa diferan Alix Didier Fils-Aimé. Ou pa diferan, se kòb leta ou vin manje tou, se kòb leta ou vin gagote tou. Sa k pase Kenskòf la, li plis sou do w ke l sou do Rameau. Kòm chèf CSPN, kòm moun ki gen, ni ou menm ou avèk 2 lòt ministè, nou gen plis kòb lan men nou ke lapolis lontan pou sèvis entèlijans. Men kòb sa yo, se kòb n ap manje. Se kòb n ap fè ti politisyen kokorat kado pou nou fè pwopagann, men nou pa gen anyen de peyi n ap regle. Ou pa diferan. Sa di se yon blofè w ye. E ou pa kapab pran 2 500 000 goud nan kès leta ou ba yon ti vakabon k ap mache fè rara politik. Sa Pascal Adrien vo pou pran 2 500 000 goud ou lonje ba li? O non de kisa ou lonje kòb sa ba li? Epi kon la w vin fè rara, vin pran jounalis, e vin pran pòz, w vin pran, e lan tout peyi serye, apre deklarasyon ou di CSPN nan te okouran, CSPN nan vle di ou menm se ou ki chèf li. Premye bagay pou te fè, demisyon pou te bay wi. E premye bagay pou te fè wi. Pandan ke w dèyè Akile Rameau, se ou menm ki nan sa w di yo, se ou menm ki met tèt ou, ou pran kòd la ou foure l nan tèt ou. E premye bagay pou ta fè, bay demisyon w. Paske moun ki mouri Kenskòf yo, premye responsab la se ou. Paske CSPN nan li politik dabò. Paske li pa teknik. Paske 2 chèf ki ladann, ki se polisye yo, chèf polis avèk enspektè jeneral la, yo pa gen pouvwa anndan CSPN nan. E ou ki gen pouvwa. Se desizyon avèk desizyon minis jistis la k ap pase. Sa di donk nou pran peyi a, n ap fè gagòt avè l. Se peyi kote ke nou pran kòb peyi a, n ap manje l, n ap gagote l, epi n ap pase moun nan kaka. Se sa nou fè ak lajan peyi a. Kon a mwen menm, mwen pete absè a. Se pou di peyi a, 2 500 000 goud ou bay Jòj e Pascal Adrien pou kisa? Kisa Pascal Adrien t ap regle pou Leta? Kisa Pascal Adrien ye? Se yon lidè politik? Se yon politisyen ki tèlman enfliyan, ou oblije pran 2 500 000 goud ou lonje ba li? Jiskaske kavalye Pòl Kal avè l yo pa byen ankò, poutèt lajan sa a. Paske lòt la manje l pou kò l, li pa ba misye ladann.